Depi maten m kouche la, papa. Sa ki genyen menm? Ou genlè menm manje ou pa fè. Pa fè anyen, pa fè anyen. Pa fè anyen. Kouche m kouche la depi maten nan TikTok, papa. Pa fè anyen non. Ou menm ou ret la w ap pwomennen. Ah. Jodi a e wikenn li ye, fò w trip, fò w pran plezi w. Fò m pran plezi a deyò a menm. An palan de sa frè m, m gon gwo nouvèl pou ou la papa. Sa k pase? Ban m zen an. Mwen pandan m nan lari a, m kontre ak yon lady la papa. Men gwosè fanm nan. Sa w di m la? Tcha, tcha. Ay, kilè w ap mennen lady sa ban mwen? Trè byento, m ap vin la ak fanm nan. Anben degaje w menn. Si w te ka al dèyè l kounya ban mwen, m t ap santi m alèz wi papa. Ou mèt poze, m ap vin ak fanm nan. Al ban mwen l kounya monchè. Oh. Tèlman anvi wè fanm sa la papa. Jan w di m lady sa byen kanpe a frè. Byen kanpe, anfòm. Depi yon zorat li ye, m ap trip sou ou wi bòs. Non, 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 egzajere. Eh, an pasan menn, m pa janm gen kontwòl piti a non menn. Sa k pase menm? Pitit e tonton m nan non menn. M pa konn kijan misye ap bouje avè l, m pa konnen, m pa janm gen kontwòl misye non papa. Men èske w pa gen nimewo telefòn moun lakay? Ah, m pa gen kontwòl tonton m menm. M pa gen kontwòl misye menm. E li di m ap frape sou piti a, piti a genlè ap mal fè. Nou pa gen pwoblèm, lè m fini n a pale, telefòn m te bile, m te vin dèyè, m ap pran li pou m pral nan lari a ankò menm, paske ou konnen m pa ka chita nan kay mwen. Ah ok ok, anben fè pridan papa. Dakò, dakò. Alèz. Mesye o, depi maten, Peter soti nan lari a pa janm rantre. Se tout jan m alèz avèk pitit sa epi nèg yo pase pran l la, sot nan lari avè l al bwè, al fè l bwè kleren. E m pa vle tonbe nan kont avèk sèl grenn pitit mwen sa. M pa vle montre l anyen, anyen. Sèlman lè l vin la m ap pale ansanm avè l. Kiyès sa? Mackenson. Oh, antre non. Mezanmi, mezanmi, depi tann dat m pa wè vye nèg sa mesye, sa k gen menm? Ah, sa k tonbe menm patnè m nan? Ou konnen nèg la wi menn. Chita non pitit mwen. Se gen nèg k ap byen viv wi menn. Ki pa byen viv sa? Sanble nèg ki gen kòb ki gen fanm k ap viv avè w nan kay la menn. Paske sa fè lontan ou pa gen fanm k ap viv avè w. Pale m de ou monchè, sa w jere? Ah! Ou konn pale w un peu plus de mwen. Kòman w fè piti sa fè kraze konsa maten? Monchè, si m ta kòmanse esplike w kòman l fè nan sitiyasyon sa menn, se yon bagay ki vrèman konplike menn. Ou konnen lè m al travay menn, m ap fè bann tan deyò menn. M pa vrèman gen tan lakay la menn. Li menm, lè m kite tout bagay pou l fonksyone menn, se pran ti jèn nan lari a vin fonksyone avè m menn. Se rezon sa menn. Pa gen de chwa frè m. Ou konnen manman l pa nan lavi menn. Waw men gade ta, gade ta ti lè l te la menn, ay Dios mío. Monchè, m te ka di menn, nan sans sa menn, menm mwen menm, lè m vini menn, m jwenn nan sitiyasyon l ap viv la menn, menm mwen menm m pèdi tèt mwen. An pasan menn, pale m de Peter non, kot misye ye? Ah! Peter nan lari frè m, Peter nan lari. Li gen anpil jèn mesye ki vin dèyè l la, mwen pa konnen si se kleren yo ap fè misye bwè konsa, yo pran tèt misye menn. Kòman kleren an menn? Ki konsèy ou pote pou li paske m konnen ou menm avè l nou alèz anpil menn? Bon misye poko antre. E tann m ap tann li antre la pou m ka pale ansanm avè l. Men fò m ta wè l anvan m ale menn paske m bezwen wè l. Bon, m pa ka di w. Oh! Hey! Sa ki la? Gade ti kouzin mesye, sa k pase? Oh, m pa janm tande w non menn. Kijan w ye menm? Oh, mesye, m vin salye nou, papa. Tèlman m anvi wè piti a wi menn. Sa k pase menm kouzen? Woy, gade, m wè w t ap pi wo wi menn. Ah, monchè, ou konnen, mwen m wè piti, m ap piti wi menn. Men sa k pase, kijan w fè kraze konsa menm? Men kisa k pase? Kijan w fè, lè manman w te la ou pa t konsa? Se lè manman w te la mwen di pou te pran pwoblèm. Koz sa bon anpil wi menn. E, awe menn, sa k fè misye konsa menm? Monchè, monchè pou m di w jan piti ap viv la menm, se yon bagay ki vrèman konplike menn. Konnen depi oparavan menm, avan manman l te vin mouri menm, li te pase yon pakèt maladi menm. Kòmsi tout sa m te genyen menm, m te vin depanse yo nan maladi manman, anplis manman vin mouri ankò men. Se sakrifis m fè kòmsi pou m antere l men. Aprè sa men, lè m sòti m al chèche travay men, se jis pou m okipe pitit mwen. Men ou konnen e nou de k ap viv nan kay la, m kite l nan kay la men. Men gen yon vwazin ki rete tou pre nan kay la tou, m toujou di l pou l voye ze pou mwen. Aprè sa men, pafwa lè m vini chak semèn men, bay bagay nan kay la, m pa konnen kisa vwazin nan vin fè men, kòman l gaspiye bagay yo men. Aprè sa, bon, m di, m rele pitit la, m pale avè l, m di jan l ye a m p ap ka kite l viv nan sitiyasyon sa, fò m ta vin la avè l men. Se rezon sa ki fè m vin la jodi an paske nou pa wè m lontan. Se pa lè m bezwen nou pou m te vin la non men, men sitiyasyon an vrèman konplike pou jan pitit mwen ap viv la menm paske m renmen l anpil, m renmen bèl pou pitit mwen menm. Monchè, m jis vini ansanm avè l la menm pou nou gade kòman nou ka ede m avè l menm. Paske si m kite l konsa menm, li p ap bon pou mwen menm devan lasosyete, l ap pale m mal anpil menm. Malgre bagay yo pa bon pou mwen men bon m pa konnen e kòman n ap ka ede m nan jan de sitiyasyon sa. Bon Peter sa w panse menm? Ou konnen m alèz avè w men, men yo mennen pitit la vin la menm. Sa w panse pou jan pitit la te anfòm gad kounya jan pitit la vin flak menm. Sa w panse menm si nou ta kite piti a la ansanm avè nou pou l ka vin repran fòm kò l ankò menm? Bon, monchè menn, m wè jan piti a ye papa. Sa vrèman fè m mal paske pa bliye menn piti a epi e kouzen m li ye. Sa vle di tonton m e frè manman m li ye but m pa ka refize piti a. E sonje tou n ap viv la kòmsi nou yon chanm gason paske e nou de a k ap fonksyone la, piti a vin fè 3 nèg bon. Pa gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm. E ti kouzen, byenvni lakay ou menn. Ou konprann? Lakay ou, ouvè kò w, bagay sa yo. Bon. Oh, mwen gen lapè a. M la pitit mwen. Salut madame. Kòman w ye? Epi ou t ap pale m nan? E li wi pitit mwen. Oh, bèl dam wi. Ah, se pitit ou a sa cheri a? Oh, oh, m toke ankò. Oh, e ou pitit gason m nan? Wi, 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 bay li ou anpil wi. Wi, mwen, ni mwen menm tou wi, l di li gon bo pitit gason men m pa t kwè. Ah, anfòm wi madam. Tèt chaje, mèsi. Ok. Kijan w rele? Mwen rele Sala, e m se kapò a mesye sa mwen ye. Ok, mwen m se Peter. Ok. Bon, kidonk, m panse se yon plezi, paske m te di t ap vin montre nou menm, bon, pa gen pwoblèm pou sa. Se yon bèl dam, m ta di w sa. Wi, nou pa ka fè move chwa, men fò n fè yon bon chwa, lè m vin kot pitit mwen avè l, pou l santi l alèz, men. Ok, ok. Men avan tou, ou konnen m gen kèk kesyon m poze w, madanm. Wi, m ap koute. Ki kesyon w ye? Ok. E, kòm ou byen wè mwen dabò, si se de moun k ap viv la, aprè ta di se nan yon chanm gason m ap viv, men kounya la, èske prezans ou pa pral mete pwoblèm antre nou? Non, li p ap. Eskize m tou si m di w sa. Non, men ou konnen ou tankou pitit mwen, se kòmsi ou te pitit mwen, m ba ou se sa pitit mwen. Ok, ok, bon. Bon, se depi aprè lanmò manman, bon. Se nou de a k ap viv, nou alèz, nou ankò, m pa ta renmen kòmsi prezans ou vin mete dezyon antre nou. Non, li, sa p ap janm ka rive paske ou konnen mwen pa bon anpil, depi ou renmen grann nan, fòk ou oblije renmen gwo a. Ok, m ta swete sa. Ebyen, ok, pitit gason. Wi, m kontan wè w wi. M kontan rekonèt ou, pitit gason. Ok, fè a m deyò a, tande. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Tony! Tony wi! Depi maten pise a la ou pa janm al jete pise a, sak pase? Ou te bliye gade je ti gason, ou toujou bliye tout bagay. Lè w fin jete pise a. Al lave vèso yo, lè fini m pral voye w kote pou mwen. Gade eta l, gade jan l sal, nèg sal. Degaje w, degaje w, degaje w, degaje w, retire kò devan m nan. Depi maten m nan telefòn nan la, m ap oblije pran biwo m al gade sa yo te ap pote pou mwen paske. Papa, ou fin fè sa m di w fè a wi. Kisa, kisa, sa m te di w fè yo, ou fin fè yo kwè ou si? Wi, mwen fini, lè fini, sa te voye m al achte a pa genyen. Pa genyen? Non. Ou si pa genyen? Se konsa w toujou ye, lè yo ba ou, ou al achte yon bagay, ou toujou bezwen kòb la pou manje. E sa k fè ou pa janm vle, lè yo ba w al achte, ou pa vle al achte l. Ou kenbe kòb ou pou manje. Kote kòb la? Ou kite l la, kite l la. Ban m di w yon bagay. Ou pral retounen nan boutik anlè a. Nan boutik anlè a. Ou pral reyachte l. Ou pral reyachte l e m p ap ba w kòb moto. Ou pral reyachte l nan solèy la. A pye w prale. Manje tonton te kite pa manje m te kite pou mesye a? Manje tonton la w manje? Li te kite, li te di m konsa m mèt pran l. Ou mèt pran? Kiyès ki te di w pran l? Li di w mèt pran l, se mwen ki te di w pran l? Oh, ala ti gason frekan, gade eta ti gason an, li yon men, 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 gade eta w, men, men, degaje w devan non, degaje w devan non. Shit man. Maten, papa, depi maten m nan lari la, man. Shit. M pa wè pè a non, m pa wè dam nan tou. Non, kot dam nan fè la menm? Kèt kijan pit sa fonksyone la, m pa gen kontwòl pit sa menm non, papa. Oh, gade yon ti van mesye. Shit. Oh, a gen la ti kouzen. Chita, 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 sa k pase menm? Kijan, kijan, kijan w bouje menm? Sa k pase? Ah, m pa vle. Kòman sa? M pa konn sa pou m ka panse mal. E m di konsa, oh, je ta mwen rele sa lè mwen fanmi. Men, m pa konprann sa w ap di a menm. Ki, w pale talè, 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 pran son, pran son ti kouzen. W ap pale de ki li, kiyès? Madanm tonton m nan. Oh, shit. Franchman, m poko ka konprann. Ou di dam nan, l ap maltrete w? Wi. Èske se vre menm? Talè, talè, talè. Èske se verite sa w di a? M pa kwè l ap fè sa non menm. Mwen ou pap janm kwè m, san ke w pap janm kwè m, paske l toujou ba w bon jan. Li toujou ban m bon jan de vi la. Men defwa depi m fin rete fè l goute, li fin atache mwen. Shit, shit, shit. Yo, ti kouzen, ban m di w. Ou konnen e nou twa k ap fonksyone la menm, depi lè papa w vin mete w la. Donk, pa ban m manti. Ban m bagay la klè. Bon sa mwen sa mwen klè. Verite. Dam, ou di dam nan ap maltrete w? Wi, si w pa kwè, chache prèv. Shit. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen poko gen ase de prèv menm, paske papa w pa ka fin etire w nan soufrans ou t ap pase a menm, epi pou mwen menm, pou w vin pase mizè lakay mwen menm. So, ou konnen poko gen prèv, pa gen pwoblèm menm, m ap egzamine sa epi m ap fè anpil rechèch sou sa menm, epi pou m ka bay, ou konprann? Ay. Se yon bèl dòmi mesye, yon jwèt konsa menm. Ouf. Tèlman m ap panse avèk sa ti kouzen di m nan wi menm. Men m vin la depi maten m gentan dòmi m pa wè madam nan mesye. Kot madam nan fè la? Oh oh. Pitit gason m pote la. Oh, kòman w ye la? Sa k gen la pitit gason? M anfòm wi. Oh oh, sa k pase la? Oh, depi maten m vin la, m wè m pa wè w, bagay sa yo, sa k pase? M te soti, m t al deyò a, m te al fè yon bagay. M te kite manje pou ou, ou te gentan manje? Sèlman, m ap di w sa, papa m jalou anpil wi manman. Papa m jalou anpil, anpil, anpil. Men cheri, m pa. Ou pa chita, m te gen yon bagay pou m te di w, m te byen gen yon bagay pou m te di w. Ah byen ok pitit gason, pale non pitit gason. Ok, sa m pral di w la se konsènan ti kouzen. Kòman w jere ti kouzen nan kay la, silvouplè? Paske, ya, ti kouzen nan kay la. M fè ti kouzen benyen alè, l manje alè. Bon, tande, paske oparavan te gen yon diferans ant kounya. Paske, e lontan li te vrèman bèl, lè m sòti ansanm avè l, tout nèg ap di kijan l fè fre konsa. M te ba l opòtinite pou l met rad mwen, m te konn manje alè. Men dènye tan sa yo, m pa konprann li. M wè ti kouzen ti jan sal, ti kouzen gon tristès nan figi l. Men, kisa k pase? Kijan l fè konsa? Sa w konnen k pase? Sa ki pase, li toujou renmen jwe mab. Lè l ap jwe mab konsa, w konnen timoun lè y ap jwe mab, yo toujou sal. Se sa ki pase. Apre sa, ti kouzen m trete l byen, se kòmsi se te pitit mwen. M trete l menm jan avè w. Okontrè, li manje plis pase w nan kay la. Paske tout sa m fè, ou pa la, li menm ki jwenn avan, m ba l goute nan chodyè, ou konprann? M toujou fè l benyen alè, men lè m fè l benyen, on ti moman ou toujou wè l ret mete rad sal la. Sa pa sot nan mwen menm, cheri? Ok, tande. Ti kouzen se kòmsi e frè m li ye paske manman l mouri, manman m mouri. Papa l e frè manman m. But, m panse nou nan menm sitiyasyon. Papa l gendwa pa gen opòtinite pou pran swen l, men mwen menm papa m jwenn yon chans pou l ban m manje. Kidonk, m pa wè kòmsi rezon pou l sot nan mizè epi pou l vin nan mizè ankò, sa se yon lanfè l ye. Men, èske pa aza ou pa fè yon bagay ki anòmal? Men non, okontrè, pitit la nan paradi, paske, okontrè, w ap wè chanjman fèt kay pitit la, paske li te pi piti, ou wè l vin pi gwo. Se rad sal li, li pa renmen chanje rad, li toujou ap jwe mab, lè w di l vin benyen, li benyen, li epi ki remet menm rad sal la, pa konnen sa ki pase, eseye mande l, paske mwen menm, mwen trete l byen. Non, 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 tande. M pa gen jan de tanperaman sa yo. Pito m rele l, pito m rele l pou ou. Non, ou pa bezwen fè sa. M pa gen jan de tanperaman sa yo, moun nan ap poze timoun kesyon. Dayè m pa bay timoun kout pye sa yo, ok? Men kòmsi m wè vizaj nou ti jan dwòl e tris. M vin pa ka konprann piti a paske lè piti a te vin la, apre de twa semèn li te byen anfòm men m wè piti a vin desann. Konnen, ok, kòm ou di m bagay la. Menm pitit gason, menm nan chodyè m bay pitit la goute manje wi, menm lè m ap goute m ba l goute wi, menm nan chodyè wi, premye plat la e pou li mete l wi. Pitit la tèlman byen viv isi a, anfen. M pa konn sa ki pase, jis li gen dwa gen strès manman l tou, gen dwa tout sa yo ka ladan l tou petèt. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M ap desann pi ba la, m pral fè yon ti benyen la epi m ap chanje mwen. M desann anba, m ap vin kounya. Ebyen ok pitit gason. Jan pitit gason m ap di m la sa sanble Dolly di pitit gason m yon bagay sou mwen. Bon kote Dolly? Depi m maten m pa janm wè Dolly, sa k pase menm? Kote l al la? Dolly! Dolly wi! E ban m di w yon bagay. Chita non, mèt chita wi, fon ti chita. E sa w di pitit gason m la menm? Ou pa di l anyen? Epi tou l vin la li di m ap maltrete w? Gade figi ti gason an, ou di Dolly m ap maltrete w, ou di Dolly m ap maltrete w. Ou pa di l sa? Epi tou l vin la di m ap maltrete w, li di konsa m genlè pa ba w manje w vin mèg. Gade figi ti gason an. M di w konsa, m di w konsa, piga w lè moun vini piga ou di Dolly m ap maltrete w. Ou son yon timoun ki pa. Lè ti gason an, m ap fout touye w jodi a, m ap fout resi touye w. M ap fout touye w, gade lè ti gason an. Sa w fè la a? E jwe w ap jwe avè l wi. Jwe w ap jwe avè l? Wi, e jwe m ap jwe avè l wi. Pitit gason m kòman jwe w ap jwe avè l la? Sa m te fè w pitit mwen, e pa jwe m ap jwe avè w pitit mwen. Jwe w ap jwe avè l? Wi, e pa vre pitit gason, e pa jwe m ap jwe avè w. Wi pitit gason. Oh, pou w ap fè yon timoun pase mizè konsa, non, pa fè l pase mizè, cheri, se jwe m jwe m ap jwe avè l, pitit gason. Non, pitit gason, men jwe m ap jwe, e pa jwe m t ap jwe avè w? Hein? Reponn non! Èske e pa jwe m t ap jwe avè w? Li pa ka reponn paske l genlè konn w ap bat li. Poukisa w fè sa? Men poukisa pou m pa, men, bon, èske e pa jwe m t ap jwe avè w? Pale, pale! Mwen t ap ba w kou a. Manti l ap fè sou mwen, e pa vre non. Ou konnen w mechan anpil. Ou mechan anpil. Poukisa w fè l konsa? M pa fè l anyen, pa l la mande pou wè. Bon men mwen ap ba l kou a. Ey, ey, pa woso sou mwen. Pa woso sou mwen, pa woso sou mwen, hein. Genlè panse se fanm, e fanm ou ye. E fanm pa fò m ye, m pa fanm ou. Bon sa m fè w? Sa w fè m? M pa on timoun ap fè dezòd m ap met prensip sou li, Men sa pa korije paske mwen. Ey, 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 poze w, poze w. Men ou pa gen dwa kenbe kou timoun nan konsa. M pa gen dwa kenbe kou l konsa? Wi, paske. M pa gen dwa kenbe kou l konsa, m pa sipoze met prensip sou li? Si l ap fè dezòd, m sipoze met prensip sou li? Men paske on timoun li ye. On timoun li ye? Anben, si l pa fè dezòd, m pa ta met prensip sou li? Non, ou pa gen dwa. Ey, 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 ey! Ou bezwen vin mete m deyò la? Non, m pa bezwen vin mete w deyò, men ou pa gen dwa ap peze kou timoun nan konsa. Kay sa se la papa w mete m, se kay mwen li ye. Tout moun sipoze gen prensip nan kay la. Kòman, kòman, mwen menm mwen ti jan flou, men poutèt m ap pale ansanm avè w paske w ap peze kou timoun nan epi pou sa ou oblije estomake ou fè m arive pouse w. Non, se pa estomake, kòmsi se fanm ou m ye, paske m wè w ap wose sou mwen. Men, ou ka met lòd sou li, men. Fè bouch ou ap pale men. Fè bouch ou ap pale men. Kòman sa? Ou poko fè m. Menm si ou pa met prensip. Ou poko fè m anyen non. M pa met prensip sou ou. Bon, mwen se yon moun ki kòmsi vrèman saj, m pa pral fè altèkasyon ansanm avè w. La preferab ke m rele papa m, m pa konnen. Sa w te ka di? Ou pa ta ka di m anyen tou. Dayè kay la se kay mwen l ye, se kay mwen l ye, m fè sa m vle, jan m vle, m aji jan m vle. Vle si w vle, si w ranse la menm m ap mete w deyò ansanm ak piti a. Ah! Waw! Ok, ban m rele papa m. Rele papa w, m ap tann papa w la. Alo? Oh, papa m bezwen w wi. Vin, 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 vin kote m lakay la kounya, m bezwen w. Li trè enpòtan. Ok. M ap tann ou. Ciao. Gade lè yo. M fè kwaze pitit mwen. Oh bebe, kote w te ye la menm? Epa m pa wè w depi maten. Ou konnen jodi e jou. Ti kouzen w mèt ale, ti kouzen w mèt ale menm. Se de moun sa yo, se mwen menm m byen kontan w vin la paske se de moun sa yo k ap plede ban m pwoblèm la. Sa k pase? Esplike m sa k pase a non. Jodi wikenn li ye, ou konnen nan lari a pou m fè lajan pou m met manje anndan kay la menm. Ou la pou rele m rele m men mwen m vin di m sa k ap pase a anndan kay la. Ti pitit la fè yon dezòd m ap kale l, misye soti pou l kale m, mwen m t ap gentan mete yo deyò. Se ou m t ap tann nan paske misye soti pou l kale m anndan kay la epi fout m yon kalòt. Esplike m kòman bagay la ye pitit mwen. Papa ban m di w, ou konnen m respekte w anpil. Èske w konn sa? M konn sa pitit mwen. Ou konnen depi lè n ap fonksyone la gen bagay m pa janm fè, kidonk m panse w konnen m ase byen. Wi, mwen konn. E m remake depi kèlke tan piti a gon jan li dezagreyab, li pa, figi l pa nòmal, li pa manje, bon, piti a sal. Epi m te rele dam nan, m mande l kijan l jere piti a tou sa. Mwen pandan m ap pale ansanm a dam nan, nou fin pale byen pwòp epi m fon ti sòti. M bliye telefòn mwen, lè m tounen m jwenn men dam nan nan gòj timoun nan l ap maltrete l. Sa w di m la? Wi. Ou fè sa vre cheri? E pa vre cheri, manti pitit ou ap fè sou e vle yo pa vle wè m yo de a fè konplo pou yo mete m deyò nan kay la. E vle yo pa vle wè m nan kay la. Mwen menm si ou pa met timoun, si ou pa mete yo deyò mwen menm m ap soti, m soti m bò kay la wi. Paske mwen menm m pa fè anyen. Lòt la, ti pitit la fè yon bagay, yon dezòd m ap met prensip sou li, li vini ban m yon kalòt. Kòmsi mwen m konnen se avè w mwen ye nan kay la, m pa avèk de moun nan kay la. Se a yon sèl moun mwen ye nan kay la mwen menm. Paske m wè l soti pou l mete, pou l mete men anba kou m. Mwen menm m p ap gentan kite l touye m. Swa l soti oubyen m soti. Paske mwen menm m p ap ka sitire bagay sa mwen menm. Ou fin pale madam. Epi lè m pale ansanm avèk dam nan, dam nan kareman oze leve men sou mwen. Oh, l ba w kou? Non, m pa ba l kou. Manti l ap fè. Li k ban m yon kalòt. Li k ban m yon kalòt. Kidonk, m konnen m se yon moun ki vrèman cool, men papa, m gon fas ki kache nan mwen ke w pa t janm konnen. Apati de jodi a, dam sa p ap ka anndan kay la. M p ap ka anndan kay la, ou k ap sòti. Ou k ap sòti. Lè fini ankò m pa ba w. Konsa bagay la pase. Konsa, m pa konnen sa m gen ansanm avèk dam nan, li oze leve men sou mwen. Mwen te ba w kalòt lè sa ou banm kalòt. Non se manti wap fè. M pa kwè madanm mwen ap oze leve men nan figi w. M di w sa, m te di sa cheri a, m pa kwè sa menm. M di w m pa bay misye kou se li menm ki banm yon kalòt. M pa kwè bagay sa. Sa w di gwo jou wikenn mwen map defann kòb mwen rele m pou anyen. Mwen cheri a mwen depi w pa mete l deyò mwen map soti wi pou li. Map soti pou li paske fò w mete l deyò mwen menm. Wap mete yo tou le 2 deyò paske mwen menm map soti pou li mwen menm. Paske mwen menm m pa ka lakay mwen pou yon moun ap vin mete m deyò lakay mwen. Papa. Map tande w, ou mèt pale, map tande w. M te toujou gon fas ki kache nan mwen, ke w pa t janm konnen. Ok? M te toujou gon bagay pèsòn moun pa t konnen nan mwen. M se yon moun saj. Ok? Apati de jodi a, dam sa pap retounen nan kay la. Ou menm kap soti, paske se manti wap fè. Dam nan pap baw kou, li pap baw kou pitit mwen. Mwen menm kap soti? Wi, ou menm kap soti. Ok. Sa pa byen sa wap fè la pitit gason. Papa, pa rele m pitit gason. Mwen pa pitit gason. Ok? Apati de jodi a, dam sa p ap ret nan kay la. Kòman fè l p ap ret la? Kòman l fè p ap ret la? Di mwen, esplike m bagay la pi klè. Kòman l fè p ap ret la? Ou pa t di konsa se mwen k ap sòti? Wi, ou menm k ap sòti, w ap kite nou la. Anben, ni ou. M santi e makak ke m ta makak ou la wi baz. Ni li menm ap sòti. Ou genlè bliye pou kiyès kay la ye? Ou bliye? Kay mwen li ye, kay mwen fè, pou mwen li ye. Degaje w pran pòt la. E kay mari m. Anfèt, papa, ou konnen mesye two maltrete m, sa se kay manman m ke m ye. Kidonk, se pa kay ou te fèt ansanm avè l, ni se pa kay ou te konstwi ansanm avè l. Kidonk, kay sa se kay mwen. E se tout papye kay la sou non m. Kidonk, li ta preferab ke ou konte w. Epi, madam, m te gade w byen lè w te vin la. M te saj ansanm avè w, men m pa t janm panse w te yon sòsyè. Kòman w fè w pran yon timoun konsa, ou fè l pase kalte mizè sa, hein, jiskaprezan ou manke touye l, apre sa w kareman leve men sou mwen. Madam! E lakay mwen m ye, dayè m lakay mwen, se ou ki pa gen plas ou la. Madam ou fenk fon erè. La se kay mwen. Kidonk, li pa menm kay. Li pa kay ou, retire mo sa nan bouch ou. Paske lè m te vin la, m te jwenn kay la kraze. Mwen prepare kay la. Ou pa gen dwa pou w ap pale konsa, kay la e kay mwen li ye. Deyò. W ap bat mwen. Degaje w pran chemen pòt la pou ou. Chemen pran pòt la, pran chemen pòt la pou ou. Papa! Si m pran avoka l ap pi mal pou ou. Ok. Madam, se yon plezi. Deyò. Sa se kay mwen de tout fason, li p ap ka ret la. Ok. Li p ap ka ret la e m wè kòmsi yon ti jan nève sou mwen e m pa vle nève. Paske Labib di, obeyi ton frère et ta mère. Kidonk, si m al nève sou ou, bon, petèt sa ka tounen yon karma demen. Bon, m pa vle nève sou ou tou. Sa, m pa vle w bliye se sa se kay mwen. Ok? Sa se kay mwen. Pito sou sa p ap soti, men ou k ap soti. Sa se kay mari mwen ye mwen menm. Ah, madam, ou fèk fon erè. Sa pa kay mari w. Dakò? E, tu vois? Regarde. Ça, c'est ma maison. Dakò? Èske ou wè non mari w ekri la? Monchè, ou konnen ou pa t gen kay epi ou te panse menm la. Bon, mwen m te prepare kay la, m konnen kay la e tout mwen, m pa t panse si pitit la t ap reyaji konsa ansanm avè m cheri a. Se poutèt sa m te di w lakay mwen, ou wè tout bagay m achte met anndan kay la. Bon, se konsa sa. Epi papa pa fè djòlè tou oka ou pa cheri. Ok? M ap ret nan ou menm, m ap ret nan nou menm. M pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w. M just pa vle dam nan viv la ankò paske dam nan son mechan. Kidonk, si l kontinye viv la, l ap maltrete yon timoun konsa, mwen menm tou l ka ban m yon pwazon. Ou pa panse ou menm tou l ka touye w? Kidonk, madam. Pou mesye a ta mari m pou m ta touye l? Bon, ou gen dwa pa touye l, ou touye pitit li. Se li kanmenm. Se te yon plezi, wi. E m kontan ansanm avè w. E jiskaprezan m pa janm te respekte w. Mèsi. Epi tou, sou wè sa m ap soti la. Madam, deyò. M pap soti non, sou wè sa. Madam, m gon san dou, m gon san move. M pa vle kòmsi fè aksyon ki move. Tanpri, soti. Ou pap soti? Pite soti, pite. Menm ke kay la se pou ou. Madam, deyò. Ti kouzen mwen di. Se pa bagay m ta sipoze fè menm. Men, m sonje manman w te yon bon moun. Manman w te yon bon moun, manman w te konn ede m alepòk. M pa gen kè pou manman w ankò pase mizè. Ok? Kounye a ou pa wè jan w fri menm. Ou wè jan w klasik. Jan dam nan t ap fè w pase mizè. Anben antoulèka menm. Ou mèt poze papa. Ou mèt poze, tande papa. Ok, ann relax man. Met ni pè a ni fanm ni andeyò. Kounye a nou pral fonksyone la a nou de. Ale, alèz. Vi, pa janm maltrete timoun. Pran swen timoun yo, pwoteje yo, paske se timoun yo ki demen, se timoun yo ki avni nou. Bay timoun yo lanmou, bay timoun yo love, pa maltrete yo, paske timoun jodi, granmoun demen.